Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout bèl moun mwen yo. Non m se Rosie Ilan. M ap mande yo pou moun ki poko konnen mwen, ou jodi a ou antre sou chanèl pa w la, kote ou pral jwenn anpil bèl ti plezi, kote ou pral jwenn anpil bèl ti prank, kote ou pral jwenn anpil bèl ti resèt. Kòman pou w fè ti mennaj ou kontan, kòman pou fè mari w kontan, kòman pou kenbe l pou kont ou. Nou gen anpil bèl sipriz pou ou e m ap tou pwofite di w tou, si toutfwa w enterese de rad sa k sou mwen an, m ap kite link lan anlè videyo an pou ou. Depi w klike sou videyo an, w ap jwenn link lan, w ap kontakte mwen. Men li yon bèl rad. E m ap tou pwofite di nou tou, anndan, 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 anndan chanèl sa a la, ou pral jwenn anpil, anpil bèl bagay, anpil piyay, kote ke tou nou pral antre nan Rosie Beauty. Anndan Rosie Beauty, sa k sou mwen an, si w jwenn li, si w bezwen l, w ap jwenn li. W ap jwenn li, epi avèk yon ti kal. Ok. Jodi a m vin pale nou de chanèl sa. Chanèl mwen bi objektif mwen ki fè m ouvri chanèl la, se paske mwen vle nou kòm fanmi, nou deja fanmi m deja. Ok? Mwen vle lè m ap sòti pou nou bò kote m, mwen vle kenpòt ti bagay la mwen fè pou fè kè nou kontan, m vle anti-stress nou. Mwen pwomèt nou, mwen pote anpil bèl ti resèt pou nou, m ap pote anpil bèl ti videyo pou nou, konsa tou jan m di nou an tou, lè m gen yon bèl ti rad sou mwen, nou vle genyen l, m ap fè nou jwenn kontak la. Medam, mesye, mwen renmen nou anpil. E m ap tou pwofite di w, pa bliye, lè w antre sou chanèl sa, abòne, please, like, epi share. Silvouplè, lè w antre sou chanèl sa, pa bliye, w ap wè yon ti star, w ap klike sou li, e ou prale nan subscribe ou abòne, w ap peze sou li, epi w ap antre nan fanmi nou. Fanmi Rosie, se fanmi pa w. Depi w klike sou li, se fanmi pa w. Lakay Rosie, se lakay pa w. Nou pral jwenn anpil bèl, nou pral pase anpil tan ansanm, anpil bèl ti moman. Nou pral jwenn anpil bèl ti videyo pou fè nou ri, e nou pral jwenn anpil bèl ti videyo pou kenbe nou. Nou pral jwenn anpil bèl ti videyo tou ki pou ede nou avanse. Kote nou pral jwenn m ap chita, mwen gen de konsèy m ap pote pou nou, kote ke m ap la pou nou. Nou se fanmi m e n ap toujou rete fanmi m e m se fanmi nou tou. Kote ke nou pral jwenn anpil, anpil, anpil bèl ti bagay, n ap kontan. Men m ap pwofite di nou konsa, videyo sa a, depi nou klike sou li, pa bliye ban mwen like la epi abòne a chanèl la pou chak notifikasyon mwen lage pou ka jwenn li. Paske bagay yo nan de pla men w. Kenpòt ti resèt la m fè a, m ap pataje l avè w pou degaje w fè l lakay ou, kenbe fwaye w djanm. E tou, m ap tou pwofite di nou, m ap pote anpil bèl ti konsèy pou nou. Pa bliye, anndan lakay pa m, jan m di nou an, anndan chanèl mwen an, se pou nou l ye. Depi nou rive, pa bezwen mande chèz, se chita. Pòt mwen ouvri byen laj pou nou. Lè m di se chita, rantre anndan chanèl la, kite yon kòmantè, ban m yon like, epi pataje. Ah, mwen renmen nou anpil, e m ap pwofite di nou mèsi anpil a chak moun ki gentan gade videyo sa a, e m ap tann ou, al envite yon zanmi w, al envite yon fanmi w. M ap tann nou pou nou vin enjoy, m ap tann nou pou nou vin pale, m ap tann nou, jan m di nou an medam, m ap tann nou avèk anpil bèl ti sipriz. Anpil bèl sipriz medam, pa bezwen pè antre nan antre anndan lakay nou vin chita. Anndan lakay nou se kote Rosie ye a, antre anndan chanèl la medam, m ap mande nou ede m share chanèl la, like li jan m di nou an, kite yon kòmantè. E mwen konte sou nou anpil, mwen renmen nou tout. Kit nou kite yon negatif kòmantè, mwen renmen nou. Nou kite yon pozitif kòmantè, mwen renmen nou. Mwah! Mwen renmen nou anpil. Pa bliye share videyo an, epi peze ti bouton abòne a, like. Mwah! Yes, Rosie renmen nou anpil. Ciao!